Ki koze sa, hein? Apa m ap fè foto, ranje kò m pou foto, di kounye a la, turns out, lè m gade, m wè se videyo bagay sa tounen la. Ki koze sa? Ben ok, m pral pale de tatwe e terapi. Ok, piske w tounen videyo. Kisa w santi? Ki doulè w santi? Ou santi w anlè ak ou santi w atè? Ou genlè gen vè. Se eko doktè. Hello, hello. Hello nou tout ki branche sou chanèl Sagwe Fidens. Mwen di nou byenvini sou chanèl la. Jodi a ankò, nou retwouve nou pou nou kapab pale de Sagwe, ki se yon dans ki kapab ede nou twouve terapi, terapi pou kò nou, terapi pou lèspri nou espirityèlman, epi terapi tou pou emosyon nou. E nou pral pale un petit peu de kòman ke depi lontan deja, yo te gentan konn preskri ladans kòm pati de trètman pou de terapi pou moun ki soufri avèk yon depresyon. Nou konnen ke gen anpil moun ki gen yon depresyon, men yo pa menm rann yo kont ke se sa ke yo genyen. E dans certains pays, gen anpil taux de suicide, sa vle di ke moun ki tiye tèt yo paske yo soufri de depresyon. E depresyon an, kòman li manifeste, moun nan li toujou tris, li toujou melankolik, li toujou ap panse a de bagay mal ki te rive li. E answit moun nan vin pèdi gou pou lavi, moun nan pèdi tout enterè, tout sa ke li te renmen fè, tout bagay ki te pasyonan pou li, ke li te konn renmen fè, li pa fè yo ankò. Fò nou pa konfonn tou, pa egzanp, yon moun ki ap pase yon peryòd de dèy, oubyen yon moun ki fenk gen yon separasyon, yon moun ki fenk gen yon bagay ki rive l e ki tris, avèk yon moun ki soufri de depresyon. Paske moun ki nan peryòd de dèy la li menm, li pran depresyon nan peryòd de sadness la, peryòd ke moun nan tris lan, tristès lan, li pi piti, li pi kout ke yon moun ki gen yon vrè depresyon. Moun ki gen vrè depresyon an li menm, li pa fonksyonèl ankò, epi li dire prèske plis ke 6 mwa a 1 an, epi moun nan pèdi tout enterè, gen de moun ki konn genyen menm, yo vin pa ka manje, oubyen yo manje plis ke yo te konn manje an konpansasyon. Epi gen nan moun yo ki literalman swa yo dòmi anpil, yo rele sa hypersomnia, oubyen moun nan pa dòmi ditou, yo rele sa se insomnia. Sa vle di ke twoub depresif yo, yo trè, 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 trè kouran. Ben, petèt ke kiltirèlman, gen de fason ke moun pwosese depresyon ki petèt lye a kilti. Men, mete yo nan tèt nou ke gen anpil moun, nou wè la yo, ki soufri, nou wè de depresyon, e gen de lè, depresyon an konn literalman paralize tout vi moun nan. Donk, nou wè ke selon rechèch, depi lantikite te toujou genyen pwoblèm de depresyon. E yonn nan rekòmandasyon ke yo te konn fè lontan, avan ke lasyans te devlope, pou yo te vin wè ke genyen de sibstans nan brenn, nan sèvo an, ki pa, sa yo rele de neurotransmetteurs, ki pa sekrete an kantite nòmal, e ke kounye a la, lasyans, lamedsin dispoze de medikaman ki kapab ogmante sekresyon newotransmetè sa yo. Ke te gen pou medikaman pou depresyon. Dan lantikite, depi Lejip ansyèn, yo te konn preskri moun yo al mache o gran è, al respire gran è. Yo te konn preskri yo dayèt, sa vle di ke de manje pou yo manje, epi yo te konn preskri yo tou ladans. Men mentenan, toujou, menm lè ke kounye a lasyans genyen medikaman, de sibstans chimik ki kapab ede yon moun avèk depresyon, men yo ajoute a li menm de metòd de terapi tou pou ki ede moun nan. Sa yo rele coping skills. Sa vle di ke de abilite, de bagay ke moun nan ap fè ki kapab ede li konbat depresyon an deyò de medikaman. E donk, yonn nan yo, bon, pa egzanp, gen yonn nan metòd, se konn itilize art. Nan art lan, nou jwenn, gen de moun se pent, se desen, se koloryaj, epi nan art lan tou, gen ladans. Menm gen yon disiplin nan psikoterapi ke yo rele movement and dance therapy. Sa vle di ke kote ke yo itilize mouvman avèk dans pou ede moun fè terapi. Paske yo rann yo kont ke lè moun ap danse, non sèlman kò ap egzèse, kò an dans lan ap travay sou kò, men gen de zòn nan sèvo an, pa egzanp, zòn ke yo rele de reward system nan, kote ke ou pran plezi nan, epi gen yon pakèt òmòn tou ki jenere byennèt, ki jenere relaksasyon, ki jenere bonè, yo sekrete tou lè ke w ap danse, lè w ap fè egzèsis fizik. Se sa ki fè nou menm nou mete aksan sou kòman ke nou kapab itilize ladans e les exercices physiques pou nou kapab ogmante nivo de bien-être nou sur le plan émotionnel, sur le plan humeur nou, pou nou kapab genyen yon bonne humeur tout tan. Paske lè moun toujou de mauvaise humeur, li kreye strès, li kreye anksyete, e bagay sa yo, yo pèmèt ke genyen yon òmòn espesifik nan kò an ke yo rele kòtizòl. Lè kò a sou strès konsa, lè kòtizòl sa a li elve, li stimile lòt òmòn ki rele adrenalin, ki fè ke, ki gen yon pakèt konsekans lè li rete twòp elve. Paske òmòn sa yo, se des hormones de stress yo ye. Lè kò a nan yon sitiyasyon de strès pou l reyaji rapidman, yo monte pik, men aprè yo sipoze desann. Men lè ke kounye a ou toujou nan yon eta de strès, d'anksyete, òmòn sa yo, yo toujou rete pik anlè, yo gen yon pakèt lòt konsekans ke nou n ap gentan pale de sa yo nan yon lòt videyo. So, jodi an, m pral fè nou gade yon ti sekans kote ke mwen t ap entèprete kanaval Barikad Crew an, Terapi, sou treadmill. An nou gade l ansanm. Epi pa bliye toujou vini sou chanèl la, like, pataje videyo yo, epi kite kòmantè nou tou. Ok? Dakò. À la prochaine, la famille Sagoué. Are you ready? I said, are you ready? Pou chase strès nou, pwoblèm lavi a, bisi konn doulè nou, men terapi a. Nou pote frap, nou pote vibe ki pou reveye w. Souke tchatcha, boule kata, nou vin degrese w. Dechouke fatra, li pa twò ta pou pa ni sante w. Evite traka, fè kapòt la, lò pa defoule w. Leve, leve men w, frape, frape men w. Bouje, bouje ren w, pou doulè pa jennen w. Kapote ladwat, kapote lagoch, renmen Barikad, vin geri tout malad, yo. Nou pote frap, nou pote vibe ki pou reveye w. Souke tchatcha, boule kata, nou vin degrese w. Dechouke fatra, li pa twò ta pou pa ni sante w. Evite traka, fè kapòt la, lò pa defoule w. Leve, leve men w, frape, frape men w. Bouje, bouje ren w, pou doulè pa jennen w. Kapote ladwat, kapote lagoch, renmen Barikad, vin geri tout. N ap ba w bon jan plezi, chase melankoli. Menm si w gen maladi, n ap fè w jan pou geri. Malgre tout trajedi, Ayiti pa ka peri. Nou pa pwomèt ou paradi, w ap pran BC kòm terapi. Terapi, terapi. Ayiti pa ka peri, nou pa pwomèt ou paradi, w ap pran BC kòm terapi. Mwen pa konprann peyi an tèlman moral moun yo bese. Lè pèp la vle kanpe, gon lawon goch k ap di yo bese. Jèn yo pèdi kontwòl yo tèlman tout moun ap viv strese. Ayiti se pou nou, fò n met ansanm pou li pa blese. Lè n fon tcheke sou fàn yo, yo di nou sèvo yo. Kounya BC lage son sèl bagay, tout moun se vandredi, samdi, dimanch genyen k ap soufri. Lendi m p ap kite n peri madi, vin nan terapi. Zo fè mal, doulè nan ren, pwoblèm nan bren. Bezwen terapi, mesye fè mouvman, met ap pran gren. Sa ki twò gwo nou pa ka vale, n a souse li. Nèg ki pa ka mache, yon bon pwochen va chouke li. Mwen menm Grex, m pran echèk, m jere tèt mwen. Lè m tonbe, m leve, m pran plis level aprè defèt mwen. M wè, gen nèg ki pran feeling lè y ap fè laponyèt yo. Konsa gen fi ki pi renmen lè lòt fanm souke tèt yo. N ap ba w bon jan plezi, chase melankoli. Menm si w gen maladi, n ap fè w jan pou geri. Malgre tout trajedi, Ayiti pa ka peri. Nou pa pwomèt ou paradi, w ap pran BC kòm terapi. Terapi, terapi. Ayiti pa ka peri, nou pa pwomèt ou paradi, w ap pran BC kòm terapi. Kisa w santi? Ki doulè w santi? Ou santi w anlè? Èske w santi w atè? Ou genlè gen vè? Veye fo doktè. Pou pwoblèm mwen gen nan tèt la, se w ret la pou m jwenn. Terapi, se posib pou geri. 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 M santi yon doulè nan zo m, m santi yon doulè nan do m, m santi yon doulè sou po m, li rive jouk nan sèvo m, m santi yon doulè nan bra m, doulè sa vin tout fòt fwa m. Pou pwoblèm mwen gen nan tèt la, se w ret la pou m jwenn. Terapi, se posib pou geri. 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 Men barikad la, kout nou pa ka tak la, kout nou malad la, men tou leve sou kat la. Tonnè boule m to the left, to the right, to the back, to the front. Jump, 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 jump. Energy, jump, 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 jump. Energy. Yo tonbe chèche Majori, poutan l gaye nan bann nan. Menm jou li danse kont li, nan de men mennen kann nan. Manmi papi di l pa fon pa, met siveyans sou chanm nan. Pandan l te gentan nan lari, zòrèy te sou kabann nan. Li met men dwat anlè, li ouvè bò dwat la. Li met men goch anlè, li ouvè bò goch la. Li pike devan l, pike devan l, li pike devan l. Diosa. Si n pa t gen barikad, mezanmi, n t ap pran nan tout vye maladi. Woy. Nou son yon lòt jan. Prezidan bezwen terapi. Pa gen mò bezwen terapi. Etidyan bezwen terapi. Atizan bezwen terapi. Wo, wo, wo. Si w gen doulè, w santi w gen kò fè mal. Barikad pou sa son lopital. Wo, wo, wo. Hip hop kreyòl sa fenomenal. Gonayiv, ann ale! Paran, pwotestan, katolik, alkolik, lapolis, lajistis, tout minis, jounalis, prizonye, malere, konfòme, zotobre, tout Ayiti annantye malad, nou bezwen terapi. Anseyan bezwen terapi. Komèsan bezwen terapi. Peyizan bezwen terapi. Vodouyizan bezwen terapi. Wo, wo, wo. Si w gen doulè, w santi w gen kò fè mal. Barikad pou sa son lopital. Wo, wo, wo. Hip hop kreyòl sa fenomenal. Gade w anbyans total. Turn up, turn up, turn up. Turn up, turn up, turn up. Hands up, hands up, hands up. Jump up, jump up, jump up. Barikad sa, mizik sa, kreyòl sa, nasyon sa. Turn up, turn up, turn up. Turn up, turn up, turn up. Hands up, hands up, hands up. Jump up, jump up, jump up. Barikad sa, mizik sa, kreyòl sa, nasyon sa. Pa bliye share, like epi kòmante. Mwen di nou mèsi paske nou t ap gade videyo a. Epi m ap tann nou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò nan menm jan an.